Yo, kòmandan Kali, sa ki la? Byen la. A pa nou frè m. M pa wè w kèk jou. Manke m la, pase. Monchè, m te lòt bò a la. Woy, li Tigwav. Te Tigwav la menm. Tigwav sa. Konnen. Ya met yon bagay sou mwen papa. Vye tonton m nan la menm. Wè sa m sou mwen menm. Kounya la ou pa pèse non. Pèse. E kounya n ap pran lari a rèd. Mwen menm tout wè nan lari Latibonit m te ye. Se vre? Gran papa m jere m wè bag sa, li fè m achte chenn sa, li met bag sa nan. Wè depi sa nan kou m. E se yon bagay pèse a, bagay. Latibonit la se yon tèt chaje mèt la. E sa w panse nou ka fè yon ti jwèt menn? Nou eseye pou n wè menn. Monchè, yo te eseye sou mwen, men m pa gen pwoblèm, ann eseye. Èske sa pou pase ou? Alèz monchè. M ap ba w youn, w ap ban m youn. Vwala. M ap ba w youn, w ap ban m youn. M ap ba w youn, w ap ban m youn. Si nou pa pèse, grenn bal nou fin nou pa pèse, n ap pran lari an bèt. Wè aswè a la, n ap lave l. Ok? Kòmanse oubyen m ap kòmanse? Ou mèt ale, ou mèt ale. M pral wè si w pap pèse nan kou sa. Kanpe la. Gèt, misye fout pran. Hey!